pwotestan li koupab nan soudevlopman peyi a. Levanjil n ap preche a pa bon. Se pa nou tout, byen antandi. Men anpil moun fè popilarite yo. Anpil moun yo etabli popilarite yo anba yon levanjil ki fo, ki pa vrè. Mesye, li enposib pou nou fè yon pèp travay sa. O pwen ke gon bann lòt ti enbesil ki pran woulib sou nou. Yo gade kijan n ap sèvi, nèg ki ka li vèsè a, nèg ki ka li chapit la. Yo gade kijan w ap sèvi, epi yo wè pou wè se ou menm k ap aji konsa. Enben, kisa ti ougan an fè? Ougan an di l se pwofèt. Ougan an rete kareman, l di l se pwofèt. Epi w ap gade pou nèg jwenn mwayen, yon pil moun kanpe devan l, pou l mete gwo papye l sou tèt yon moun, epi l ap lave pye l, tout dlo a ap tonbe nan figi moun nan. W ap gade pwotestan ki kanpe an ran, epi y ap vide kokakola sou tèt yo, y ap vide gran manje sou tèt yo pou swadizan delivrans, epi pa gen moun ki ka di sa a se yon vòlò. Poukisa l fè sa konsa li menm? Se paske l gade l wè nèg ki konn li a, lè pèp la rasanble devan l, li ouvè yon tiyo dlo sou yo, l ap mouye moun nan ki vin jene, l ap mouye moun nan ki vin legliz, kòmsi se dlo a ki pral delivre moun nan. Se pa dlo k delivre, se pa lwil sent ki delivre, men se le non de Jezi. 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 Jodi a se pou n pran konsyans, mesye, ke jan n ap aji a li pa bon. E gen de lè m konnen, lè nou antre nan biwo nou, nou di m sot bon sou egare yo la. Lè nou antre nan ofis nou, sèvitè, e pa yon dènye chans Letènèl pral bay non. Rach la deja nan pye bra. Letènèl se yon ikwòz li pral rale pou l kale vakabon. Gen de kòb nèg yo fè sou pèp sa. Kòb sa p ap rete konsa non, sèvitè. Ou pa konn wè lè moun pral ka doktè y ap lave san? Y ap lave san yo. Gon maladi san remèd ki tonbe sou yo. Depi nan non Letènèl w ap vòlò. Depi nan non Letènèl w ap manipile moun. Gade non, gon maladi san remèd ki gen pou tonbe sou ou. Ou pral rele doktè ki chè. Ou pral rele gwo spesyalis pou w depanse lajan sa a ou te vòlò mal sou non bann pèp sa a ou t ap manipile a. M konnen amèn sa a sovaj pou m ta jwenn. Men, byeneme, li lè li tan pou w reveye w. Paske Bondye mete kapasite nan ou. Se pa sèlman jene pou w ap mache jene. E m deklare anpil nan jèn sa yo, se yon bann jèn politize. Se yon pakèt bann jèn ki politize. Gen lè gouvènman an peye jèn sa yo, enposib. M oblije ap spekile. Ta sanble gen yon kòb ki bay pa anba pou kenbe pèp la bizi nan jèn. Paske si jèn sa yo te soti de Bondye, premye kote nou ta pral fè yon jèn, se devan Palè Nasyonal. Se devan Palè Nasyonal pou n t al devan palè epi lonje men sou palè a, di Seyè men prezidan an nan men w. Nou pa mande w mal pou li, men ba l konsyans. Fè l konnen menm jan pitit li yo ap manje chak jou a, nou menm tou se pou pitit pa nou yo manje chak jou. Seyè fè l konnen nou pa t vote l pou l ap mache vwayaje toupatou nan lemond san l p ap regle anyen pou nou. Ede l konnen men jenès la ap peri, men jenès la ap mouri, men jenès la ap kite peyi a, men jenès la pral bay kouraj yo lòt kote. Seyè men prezidan an nan men w wi. Seyè men premye minis lan nan men w. O Letènèl men l nan men w, men premye minis lan nan men w. Gen de kout jezi wo n ap lage nan jèn lòt kote. Se devan palè nasyonal pou w ta ale epi lonje men w ban m wè si w la. Rele Jezi o! Frape men w pou Letènèl, frape men w pou Letènèl. Ah, mesye, se bagay serye wi. Si jèn sa yo pa t politize, se pou gon jèn ki t al fèt devan paleman an, lonje men w sou palman an, epi w ap priye pou depite, w ap priye pou senatè, w ap di Seyè, ede nèg yo konprann, machin vit pafime sa a boule a, y ap rantre sou pil fatra pou rantre nan yon paleman. Senyè, ede depite a konnen nan zòn yo te vote l la, timoun pa ka al lekòl, fatra toupatou.